Bonswa tout moun, bonswa everyone. M ap salye tout moun nèt k ap gade nou de prè ou de lwen. M salye tout moun nèt. Jodi a se dimanch, e nou konnen dimanch tout moun nèt manje lakay yo. E m ap salye tout moun ti manje lakay yo, ou menm ti manje anpil manje, ou menm ti manje kay moun, m konnen gen anpil nan nou se kay moun nou manje paske nou pa t ap ka manje lakay nou. Se pa vre? M konnen nou pa t ap ka manje lakay nou. M salye tout moun nèt! Everyone, everyone, everyone body, ok? Sa k fè m mete everyone body a, tankou pou moun ti Ozetazini, pou moun ti Ozetazini ka konprann mwen, ou tande? E sa fè m mete everyone body a. M salye tout moun jeneral nèt! Tout fanmi, tout zanmi k ap gade nou, e m kontan avè nou, e nou konnen lè m di m kontan avè nou, sa vle di kè m kontan anpil! Ou konprann mwen? Kè m kontan anpil. M salye nou tout nèt! Deja pataje live la pou nou, ou menm ti anba live la, pa ezite tapote, epi voye l bay fanmi nou. Sa sèlman pa voye live la bay moun mwen dwe yo non. Ok? Talè pa gen moun pral parèt anba kòmantè la pral di wi, yo te wè m live, m ap fè kòb. Pa voye live la bay moun dwe yo. Pa voye. Ou tande? M pa vle nou voye live la bay moun dwe yo. Pase pou yo pa akize m. Pou yo pa akize mwen. Pase detanzantan la moun dwe ap anmède m. Detanzantan. Moun nou dwe, moun nou dwe gon jan yo ye, mwen m pa konn sa k pase moun nou lè dwe moun non. Dèfwa nou lage yon stati la wè moun nou dwe a pran pòz li jèm stati a, l ap fè sanblan. E vre wi, l ap fè sanblan. Vle l vle pou wè l wi, vle l vle pou wè l wi. E pa anvi l anvi wè w vre non. Li fè sa pou ka wè l. E sa fè mwen menm nan zafè kredi, pa met dlo pou mwen. Pa met dlo pou mwen. Jodi a la timoun nou pral fè yon lòt bagay. Pase yè lòt atis yo pran teritwa nan men m nèt. Pase lòt atis yo te pran teritwa nan men m. Sa fè jodi a la m di nou, nou pral fè yon lòt bagay. Ou konprann mwen? Nou pral fè yon lòt bagay guys. But pa ezite, ou menm ti gon bagay pou voye pou mwen, voye l pou mwen. Pase si w pa voye l pou mwen, li p ap fè m byen. Ou konprann mwen? Voye l pou mwen. Di m nan kòmantè a ti kote w ap gade. Ok? Ban m pase nou kazèk defo. Gade, sa se sûr, m salye tout moun alawonnbadè antanke je suis un kazèk, ou konnen m se chèf, m se leta, m gen pouvwa m fè sa m vle, sa m pito nan yon ti peyi antanke je suis un kazèk. M salye tout moun nèt ki deja abò, nou deja konnen depi l fè lè sa, depi l fè 8 è, pa gen lòt cho ki se cho komedi, Zaou Show, ok. M respekte tout moun, nou tout konnen mwen menm kazèk defo si nou la, m fè filo, alright. Anpil fwa moun ap mande m kòman je suis un kazèk kòm toi fè fè filo, Anpil, anpil kesyon konsa toujou ap poze. Men, yo pa konnen si Kazèk Defo se nèg ki te pi fò lekòl. Alright? M te pi fò lekòl. Mwen menm w ap gade la, m te pi fò lekòl. M te pi fò lekòl, timoun, nan siye tablo. Alright? Gen yon lè, gen yon lè lekòl la, e mwen sèlman yo te bay loreya. M tèlman siye tablo lekòl la. Gade, yo, tout elèv konnen m nan lekòl la kòm etidyan ki pi fò nan siye tablo. E sa fè chak timoun ki lekòl dwe gen yon bagay ko ka fè. Men mwen menm, antanke etidyan ki te lekòl la, djòb pa m se te siye tablo. Anyen kesyon kòmsi w lòt timoun panse w pral siye tablo avan m. Non, ça ne se fait pas. Antanke je suis une gazelle, je suis le seul élève le plus intelligent dans le siye tablo. Alright? E sa fè, wè, mwen jiska mentnan m ap pale avè w la la, tout pwofesè toujou renmen m. Bon, m te gen yon pwofesè menm lè m te nan sizyèm ane, wa renmen m bon. E mwen l te toujou voye achte marinad pou li. Wè, e tande m tande timoun lekòl, timoun pa itil pwofesè. Men mwen menm, quand j'étais l'école, j'étais beaucoup utile à tous mes professeurs. Wè, sa se sûr. E m pral pase pou yon lòt atis. Mezanmi, wè, jodi a show ap fèt avèk atis sèlman. M pa gen pou m pale avèk vokal mwen, m konnen gen anpil moun ki toujou ap mande m bon vokal mwen. M pa gen anyen m pral di a vokal mwen. Ou konprann mwen? Se soti nan atis, antre pran lòt atis. Tonnè kòman w ye? Bon, m salye ou, m salye tout moun, m salye teknisyen an. Nou konnen san teknisyen an live la pa t ap posib. E jodi a nou kontan, nou kontan ak fanmi an. Ou konnen, depi fanmi an la, E pa fanmi an li ye non, m pa vle nou al pran fanmi an pou lòt fanmi non. M ap pale de fanmi TikTok, m ap pale de zanmi an wè, de fanmi an wè, de moun ki konnen nou, moun ki renmen nou. Gade, m ap tou di moun yo sa mezanmi, m gen legliz la, m gen legliz la pou m jere mezanmi, m gen legliz la pou m jere. E nou konnen legliz la timoun, se kòb ki fè legliz la. Malere malerèz pa vin legliz la. Plen lòt kote pou nou ale, gen rara, gen manifestasyon, si nou fè wout sa yo, nou p ap depanse yon goud. Malere, malerèz, pa vin legliz la, plen lòt kote nou ka ale. E sa k fè m kite djòb sa pou tout moun, mezanmi. Vini an foul legliz la. Mwen menm, pastè Tonò, m ap tann nou. Pa ezite vin legliz la, paske si w pa vin legliz, ou pèdi yon pakèt bagay, e jodi a la nou gen yon pakèt bagay ke nou pèdi. Ou imajine yon jèn fi ki legliz la, lè w poze l kesyon, w di, èske w konn lave? Li di w non, paran l pa montre l lave. Ou mande l èske l konn lave veso? Li di w wi, li pa t leve jwenn paran l ki te montre l lave veso. Men jodi a pandan m ap pale avè w la, ou pa ka bay bakchat pase moun sa yo, ou pa ka souse biwili pase yo. M ap mande èske paran yo te moutre yo sa yo tou? Men paran nou pa moutre nou. Epi jodi a nou akize paran nou kòmkwa se li ki pa t moutre nou. Poutan nou menm, nou plen bagay yo pa moutre nou e nou fè yo trè byen. E m ap di nou sa, pa ezite kontakte mwen mezanmi, ou menm ki bezwen vin legliz la, kit ou Ozetazini, kit ou Ayiti, nan kèlkeswa peyi a ou ka antre legliz la, paske depi ou ka peye ofrann ou se moun legliz la. M pa bezwen konn kiyès ou ye, se kòb la ki enterese m. Jodi a la yon pakèt malerèz ki vin legliz, epi w wè malerèz la vin legliz, ou pa konn dèyè kisa l vini, dèyè mirak li vini, dèyè lamann, malere k p ap travay, e malere genlè konnen Bondye ap vini, afè m pa gen anyen m pral fè malere, ou menm ki gen kòb. Vin legliz la, ou konprann mwen, letan m al pase nou yon lòt sipèsta ki avè nou. Wè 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 wè, Micha kòman w ye hein? Bon, m salye tout moun. Yes! M salye tout moun. Deja nou konnen depi mwen la, mwen Tonton Bicha, depi w moute sou live la, ou pa gen lòt bagay pou fè, se abòne oubyen pataje, like. Epi kite yon kòmantè. Yes! Timoun e prensip la menm. Lè w moute sou live la, ou dwe like, pataje. Mwen lòt ankò. Bon, oubyen ou tapote. Djòb ou se sa. Si w renmen travay la. Yes! Mete nan kòmantè a di m ki kote w ap tande n nan. Nan kèlkeswa peyi a. Yes! Lè konsa w ap enterese n, ou ankouraje n. Ou Lestè, ki bò w ye? Eh, li ka di m ou lwen non. Yes! Mache prese timoun, e se la e komedi l ye, ou menm ki anvi pale a granmoun nan. Ou gon kesyon pou m? Pa ezite, ou ka rele. N ap tann nan tout moun. Every, mwen, bon, anglè a twòp. Every day! Yes! Deja nou konnen mwen menm e Tonton Bicha m pa sèlman genyen mwen menm e antanke Bicha ki konn avè nou. Nou konn gen dot pèsonaj ki avè nou. Pakej an plen wi, jodi a, sa w di? Nou chaje moun, i plen jodi a. Jodi a se pou nou, se pou mwen, se pou ou, se pou tout moun. Ou dwe fè sa, you know sa w ap fè. Ou like deja, ou tapote. Ki djòb ba w? Nou ba w lòt djòb. Bon, si n ap fè w ri, ou la, ou pa like, ou pa tapote, ou pa t ko abòne, enben, ou mèt ale wi. Yes! Afè granmoun nan fawouche nan. Ok! Ayayayayayayayayay! Bon, ban m ay pase nou lòt atis lan. Men, ou bezwen lòt atis lan? Bon, ou rive nan nivo pou like, pou pataje, pou tapote. Bon, si w ap fè l, nou oblije pase. Di m ki atis ou vle ki pou moute nan kòmantè a, epi nou menm n ap fè sa kòm devwa. N ap tann aw. Nou te di w se pou fè moun ri. Enben, vin ri avè nou non. E, tande non, bon, kote Jesifwa? Yes! Oh oh, zanmi! Eh eh, bonswa! Zanmi, gade, m manke bliye di moun yo bonswa everyone, everyday, eh wi! Bonswa moun yo, kòman nou ye? Zanmi, gade, m tèlman sòti lwen timoun nèg gon chalè. Eh wi wi, gon chalè, e pa de chalè m santi non nan yo. Gade tout kò m nèt ap mouye anba dlo. Eh wi, eh wi wi. Gade timoun, m santi m ap transpire, m santi gade, gade nèg yo, m santi se nan pisin pou m ta ye wi. Eh wi wi nèg yo. Gade e sa fè ou wè yon nèg pa gen kòb, se yon bagay ti raz wi. Wi vre se bagay ti raz nèg yo ou wè jan m ap transpire chalè. Wi chalè wi. E pa ti chalè non. Mesye! E sa fè ou wè nan moman la, nan moman la nèg yo, yon moun si mouri, ou mouri de fwa. Wi, ou mouri de fwa wi. Ou mouri nan yon peyi kote chalè ap fin a moun. Zanmi! Se pito. Mwen renmen ri. E vre wi, ou menm si renmen ri, ou deja konnen mwen je si fò lestomak. M la pou m fè w ri san mi. Wi, gon moun ti di konsa e l ap voye lajan pou nou achte vantilatè. San mi. Gade valè è m fout nan vantilatè. San mi. Wi nèg yo. Wi, di m ti kote w ap tande nou. Si fwayè! Blèd sil papa! San mi! Ou pa wè sa ou lay! Papa! Wi! Oh oh! San mi! Pou si fwayè li wè sa ou lay, pou si fwayè li pa gentan vini, pou si fwayè, san mi! San mi! M pral salye potorik moun yo ti la nèg yo! E pa de moun non! Gade, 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 gade nèg yo, gade, gade, mezanmi. Mèsi anpil, mèsi anpil, wi. E wi, wi, nèg yo, m pa t ko wè pitou. Pa ka bwè, wi. Gade, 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 gade moun yo, mezanmi, gade, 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 e timoun, gade. M ap tou di nou sa, e m gon kou anglè, enhen, m gon kou anglè m fè, e wi, m fè kou tou wi nèg yo. Ou menm ti bezwen e voye madanm ou vin aprann pale anglè, li te mèt pa gen kòb, m ap aprann li pale anglè. E wi wi, e wi, m ap aprann li pale anglè vre wi nèg yo. Gade, depi se bèl fanm, m ap aprann yo pale anglè. Non, oh, se vre, paske ou konnen m aprann anglè. Wi, bon, gade depi lòtrejou la, se lang, ou konnen m aprann lang. E pa de lang m aprann, non. Ou wè m tande ap di m wi, Ralph konn pale plizyè lang, e pa pase mwen menm, je suis froid l'estomac. Mezanmi! Mwen wè kote m ap pale anglè menm. Bon, lòtrejou la, m ap pale anglè avèk on blan, on ameriken. Wè, on ameriken. M ap pale anglè avè l, gade. M kòmanse m fout pouse l yon anglè, piw! Li gade, li santi anglè a tèlman djanm e lè sa l ap di m, what? M di non, ou poko pral nan watè. Hè wi! Zanmi! A pa ti anglè non nèg yo! Mezanmi ou menm ti anba live la pa ezite pataje l, tapote l oubyen ou kraze telefòn nan. Wi! Oh, bon si w pa ti kraze telefòn nan nèg yo, bon ou la nèg yo, ou pa vle pataje live la? Zanmi! M pa konn kòman pou moun fè enbesil nan nivo sa nèg yo. E wi, ou menm si bezwen voye madanm ou vin pran lang, e wi. Li mèt bezwen pale anglè, fransè, espanyòl, voye l vin pran lang. Oh oh. E pa jwèt non nèg yo. Mwen wè lang lakay mwen menm gade depi lòtrejou la e lang sèlman m ap pran. Oh. E pa ti lang non. Depi lòtrejou la e lang sèlman m ap pran, m ap pran lang, m ap pran lang. M vini yon lè, m tèlman ap pran lang, m manke pèdi fèy bouch an mwen nan bay medam yo lang. Hè wi. Avèk tout ti medam nan katye bò lakay la prèske pale tout lang wi. Oh oh, ou pa vin pran lang nan menm sa w ap fè? Oh, vin pran lang. Zanmi, mèsi, Madam Natou. Men Natou, pitou, m pa ka pa ri. Zanmi, Madam Natou, Ey, kòman w ye? E wi, wi, gade, m annik wè w sèlman, m santi chalè a. Zanmi, e wi, wi. Madam Natou, gade Madam Natou. Nesli Jèn! Souf, zanmi, Nesli Jèn, ou pou wè Nesli gen 80 tan wi, nèg yo. Zanmi, lè w wè nèg la rele tèt li Nesli Jèn, ou pou wè li fin granmoun. E wi, wi. Chè, gade valè moun, gade valè moun nèg yo. Èske moun sa yo manje, Senyè? M ta fout voye ti kal manje ba yo. Men, lè m voye li pa plen vant mwen nèg yo. Wi, m te ka voye l wi. Bon, m al pran moun, m al pran on envitez. Wi, m pran on envitez. On ne sait jamais, m pral pale avèk on envitez. Wi, m pral pale avèk on envitez. Wi, m pran on envitez. Wi, m pral pale avèk on envitez. Wi, m pran on envitez. Kakout. Gen de kakout. Piga se fout kakout ki te pran bal Dèlma 2 a non. Wi. Kakout kòman w ye? Wi. Kakout gèlè al nan twalèt. Wè, li gèlè nan twalèt wi. M pa wè Kakout. Kakout. Kakout! Yeah, yeah, alo, alo, bro. Alo? Bonswa, bonswa. Bonswa, sa k ap fèt bro? Alo? Yo. Nou la wi. Kabrit, gèlè gon moun k ap twalèt kote w la. Gèlè gon moun. Ah, madanm nan ap lage, wi. Ou pa wè, ou pa wè, yo joure moun nan. Nou pa ka lage m konsa non. M pa wè Kakout, Kakout genlè wè Kakout. Mezanmi gade timoun fò nou pa fèl konsa wi pase nou deja konnen lè nou rele granmoun nan nou dwe pale a granmoun nan nou konprann wi lè nou relem konsa nou pa dim anyen lè konsa li pa fè granmoun nan byen. E Kakout ou la? Nèg la rele tèt li Kakout. Ou wè Kakout ki te pran bal la? Madanm nan tou lage, lage. Wa, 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 Nou pa ka lage m konsa non. Mezanmi. Bon, men Kakout, Kakout. Yeah, dezole bro, men m te gon apèl men, dezole. Kounye a apèl la fin alè. Yo! Apèl la ale. Ou wè sa e kèk moun wi. Antouka men m rele men se jis kijan m ka di m ap pase sou live. Kòman vibe la ye la Kakout? M pa gen abitid monte sou live ou kòm jan. M te gen yon bagay pou n. Frè, kijan m ka di se jis pou m felisite w men yo vibe lan bèl yo avwa ou gon ou gen talan yo wi frè ou gen tout yo m pa kisa m ta di non men ou rèd men. Wi wi mèsi anpil. La w al nan latibonit la la ou byen. Ou Ou konnen ba yo anpil, ba yo anpil. M sa ye de moun. Yo, omaj a nou. Pa gen kòb, kòb ki pa genyen wi. Men mesye Kakout, mesye Kakout. Frè, pa gen. Yo, frè, èske, kijan m ka di sa, yeah, ou mèt antre. Ou mèt antre. Bon, sa k male m li pa fè bon bagay m ka mete ti bagay sou li. Ah, ok, m pral jere sa pou ou. Ok. Li la. Sa? Yeah. Eskize mwen. Mezanmi, moun ti anba live la, pataje live la pou nou, tapote pou nou silvouplè. Pataje l pou nou silvouplè, pataje l pou nou. Mister Kakout. Frè, m pral pataje l, m pral pataje l pou ou. Ou me. Sak male m. Yeah, One love, one love. Ou merite sa, m pral pataje l pou ou. Ou mèt kite limyè a limen, Levan. Pa gen pwoblèm. Yeah. Frè, ou te konn patnè sa, men, e Kazèk Defo, men, Kazèk Defo. Èske w ap mande pou leta, antanke je suis une kazèk? Yo, bon. Antouka, men, ban m kite enjoy ou, men. M anba la, m ap anba live la, men. Ban m kite enjoy ou, frè m, men. Yo, men antouka, mwen, m te jis monte, jis pou m salye w, bro, men. Jis pou m di w, kenbe la, bro. Pa gen pwoblèm, fanmi. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. One love. Yeah, bye. Gade, sa se si, antanke je suis une kazèk, timoun, wè, lè m di nou, m pral vide vwa sou nou, nou konn se manti. Ok? M pral kòmanse, m pral kòmanse pa mwen menm kazèk de Faustino la. Amen. Mezanmi, m ap di nou sa timoun, degaje nou, pataje live la pou nou, like, epi ou menm ki ka voye kado, voye kado pou mwen. Si w ka wè yon lyon tou, ou ka voye lyon sou mwen, jan m nan la m ka pare lyon, m ka pare jet, m ka pare elikoptè, m ka pare avyon. Pa gen anyen m pa ka pare. Ok? Pa fè m leve de men m anlè, pa fè m leve de de goch mwen anlè sou kont nou la a non. Ale mwen menm, kote m ye la, kote m ye la, depi m pa jwenn kado, m ka leve grenn tete goch mwen m al ti Sentàn pou nou. Degaje nou pataje live la pou m ap fè nou ri konsa, pou m ap fè nou ri konsa, pou nou pa ka voye yon swen. Men i merite l! Yes! Ou menm, si w gen volonte pou w ede nou, ou dwe ede nou. Yes! You know what I'm saying? E m pral jwe, e m pral fè ti bray la pou jwe I love you Anna. Byen pran chan nou wi. You know what I'm saying? Oh, jennonm, ki bon vant mennen w la? Bèdemera. M vin kote w pou ede m Bèdemera. Men, si se pou zafè sa m konnen an, m lave men m siye l, m pa nan bagay sa. Bèdemera, se pa nou menm ki lakoz non. Ou konnen tonton Bicha moute nèt Fòjak, l al blo m devan Ann ak tout zanmi Ann yo. Men, nou pa oblije bay granmoun nan gwòsè manti sa, pou nou si granmoun li pou ti klase n konnen te ka tiye granmoun nan. Pè Demeran, si se pou konprann nou konprann Tonton Bicha Pè Demeran. M gen lenpresyon Pè Demeran, Tonton Bicha sèlman gade sa k sou tèt mwen olye l gade sa k anndan tèt mwen. Men, jennonm, nan laj Bicha ye la a, Bicha pa gen gade sa k anndan tèt ou. Bicha sèlman wè sa k sou tèt ou. E se ou menm, fè trè atansyon. Men, Pè Demeran, se pa nou menm ki lakoz. E m vle pwouve Tonton Bicha ke m renmen Ann Pè Demeran. Ooh! Ya, se mwen menm Maki, mwen Donald Kato. Gade, tout moun voye kado sou live la. Merci pour la prise de charge mon pote. Gade m sou aparans sa fini m te pwouve l sakrifis sa fini sa pa egziste pou mwen mwen te fè tout sa w vle menm lè papa w te pale kounye a y aksepte tout pwoblèm yo avè m men ou menm w ap twonpe m Non fòk mwen ale Manman w kriye papa w rele Yo di se fòk mwen ale Verite pa ka kache m di w fò m ale Yeah. Dezòmè, Ann, ou pa gen moun ki pou siveye w nan fèt la. Men, Bicha, m pran responsablite pou m siveye Ann nan fèt la. Humm, w ap savwa. Dayè, Ann pa gen moun ki pou al chache l andidan fèt la. Men, Bicha, m pran responsablite pou m al chache Ann nan fèt la. Humm, ou poko janm bon toujou. Dayè, Ann pa gen moun ki pou siveye l nan fèt la. Men, Bicha, ou twò egzajere. Humm, w ap savwa. Ann pa gen moun ki pral chache l andidan fèt la. Men, Bicha, Bicha! Humm, men, Pè Demeran djòb sa w pran la se yon djòb serye a wi. Pou pi piti pou w al antre andidan kay la, se 10 è. Yes! You know what I'm saying? Sa w ap fè? Ou voye kado pou nou deja? Ou pataje live la? Ou tapote? Enben, m ap wè la. N ap tann ou. Mezanmi vin ri. Ou menm, nou fè y pou ri. Yes! Degaje nou, degaje nou timoun, pataje live la, lage nan plizyè gwoup pou nou. Si w renmen vibe la, wa, degaje w, fè live la rive jwenn lòt moun yo. Ou konprann mwen? Degaje nou, degaje, se nou degaje nou pou n fè live la rive. Ou konprann mwen? Hobo! Hobo wi! Hobo! Mesye! Hobo a pa avè m tande konsa gen kèk kòb ki pèdi kay madan kay madan arebò a la. A pa m tande di konsa ou k leve kòb la. Pa pa, m pa manyen kòb moun nan pa. Mesye, ka ou konnen fò ou konn moun sa yo, moun sa yo malfektè yo ye. Piga w al leve lajan lakay moun sa yo, pou fè moun sa yo fè maji dèyè w non. Pa m konn manyen afè moun ah ah. Pa ka ka ou tande ap pale pou kòb la pa on ye 1000 goud li pa kòb la tou chire. Mesye, fò kòman kòman ou fè konnen 1000 goud la tou chire? Anben pa. Humm degaje w degaje w frè m nan degaje w nou degaje nou timoun. Wi. Mesye.